Monchè, m te toujou ap di isi a nan mikwo, ou wè tout sa nou di, moun yo toujou di, wè, nou di twòp bagay. Pè Loulou n ap pale talè. Oh, nou di twòp bagay, twòp sesi, twòp sela. Ebe, n ap fè manti sou Jovenel. M toujou di nou Jovenel se yon grapyay. Se yon kisa? Yon grapyay. M te toujou di nou se yon kokorat. Brase lide. Nou pa t kwè. Monchè, m pa t janm panse ke m t ap tris konsa. Aprè depa nyès byeneme mwen, Mamàn, e mwen k ba l yon lòt ti non, m rele l Mamàn, li rele Jessica, mwen m tou rele l Mamàn, li rele m Tonti. Jamè pwononse non m yon fwa. Epi m ap gade ce swadizan prezidan, mwen m rele l penntidan, Jovenel konnen l tou sal. Brase lide. M ap gade ce swadizan penntidan, ce peyizan, non, ce penntidan de prezidan, m ap gade li, epi m ap gade ke yo voye misye nan foul la, Osner. Ah, yo arete Charyo wi la, Charyo Casimir. Michel Martelly pral fè arete, lage Charyo rapid monchè. Hein wi. Pou zak li nan vyolans, nan komin Taba la, zak de vyolans. Nou pral vin sou sa talè. Sonje Charyo te gen pou l pase nou nan Zenith, ou sonje? M sonje. Charyo t ap pase nou, Charyo te sou manje nou. E n ap vin sou ou Charyo, men pou kounya Charyo, ou nan men dcpj. Ou konprann? E dcpj a gon gon jèn gason nan tèt li, misye kòrèk. Misye dwe kenbe w pou tande w, zak ou t ap planifye deja, atanta lanmò ou t ap planifye sou mèt Mohamed Wesnel. E konprann? Charyo, ou pral reponn a kesyon Leconte de dcpj. Kounye a Osnel, anvan m tounen sou charyo avèk lòt bagay, se nou tèlman gen bagay pou n pale, gen bagay ki pase deja fò n reprann yo. Paske peyi a bezwen pou n bay. M ap gade grapyay la, ke yo mete nan yon foul. Nan estrad la, kòmsi nan stage ki prepare pou le prezidan Abinader, pou le secrétaire d'État Marc Pompeo, kòmsi yo pran grapyay ki rele Jovenel la, rapyay la, yo mete l nan foul. Sa poko. N ap enimere tout sa grapyay la sot sibi. Rapyay la di l te gen yon rankont avèk sekretè deta. Sekretè deta di manti. Pa t gen rankont. Se nan koulwa m kwaze ou, yo prezante w, yo di m men prezidan latrin nan jan Trump te di a, men latrin nan kanpe la a, m adrese w lapawòl. M pa t janm gen rankont avè w. Paske yon rankont, mèt mwen, se yon bagay ki prepare. E pa sa, rankont mande chèz, mande tab. Jisteman, gen yon konvèsasyon Jovenel te gen ansanm avèk Pompeo, ou konprann? Men se pa gen anyen pou l wè avèk l. Ou wè sa fè m mal, mesye. La République Dominicaine, m te di sa la lontan. Ou wè kanpe l. San pwotokòl. Kòmsi li pa gen moun k ap tradui pou li. Li pa menm konn pale anglè. L ap lage anglè wafatè. L ap bay manti. Epi, e patwon, mesye, kòman n ap fè emisyon sa aswè la? Nou poko fini oubyen m pa konnen. Ale pou nou wè. Non men se grav, man. Ou wè, ban m detache mont mwen, ou konnen tout bagay sa yo ap nwi mwen, e m pral frape men sou tab la talè, paske m poko konn sa k ap pase. Brase lide. M ap gade Marc Pompeo k ap gade grapya la anba kachne a. Gade, gad kare l ap eksplike, paske se anglè a k pa bon. M pa konn si w konprann, li gen yon anglè wòf sou li. Li gen yon vès ki pa menm byen bon sou li, ou konprann. L ap di betiz, l ap voye van, l ap voye vant li, li pa konn bagay. Paske li rankontre le patron, le colon, li pa konn sa pou l di. Mwen menm, mesye, m poko janm wè nan les annales présidentielles de ce pays pou nou rive nan eta sa anfas la République dominicaine. M poko janm wè sa. Brase lide. M poko janm wè. Claudine, mwen m te di sa deja, wi, peyi a ka pa konn sa. Kominote entènasyonal la, e lapen l ap prepare pou l fè kandida. San dechaj. M te di bagay sa, non? Vye lapen, wi, se ki vòlè de kòb kanaval, wi. Nan ki sa? Oh, kandida a la prezidans, mesye. Nan ki eleksyon? Ki, non, nan sa Jovenel di, kèlkeswa sa yo òganize li menm, eleksyon chanpwèl, eleksyon vòlè, li pral òganize li menm a vòlè parèy li, lapen Martelly, e li k ap. Ban m di w, gon bagay ki grav. Jovenel ap eksplike l anfas yon sekretè deta ki pa omològ li. Bagay pou l ta kite enbesil de minis swadizan afè etranjè, minis defakto l la, pou ap pale a Mark Pompeo. Deja pwotokòl misye yo pa bon, yo pa konnen ke Jovenel antan kon prezidan, ou wè tèlman l pa konsidere tèt li anyen, kòm se yon tchoul li ye, yon grapya li ye, yon kokorat li ye, li konpòte l de tèl fason. Mesye, m ap gade grapya la, k ap grapyalize peyi a, mesye. Bagay la fè, Fatriyalize nou. K ap fatriyalize nou, bagay la fè mal. Mesye yo pran Jovenel Moïse, yo met Jovenel Moïse, ou konn wè lè envestiti prezidansyèl, yo pran Jovenel Moïse, yo ou wè la gen prezidan la cour de cassation, prezidan cour des comptes, rektè inivèsite. Nèg yo pran Jovenel Moïse, yo mete l nan foul, vis delege, delege depatmantal, anba a. Nan asistans lan. Nan asistans lan. Ou pa konn wè kòmsi lè w pral, lè w ale, lè w ap asiste avèk yon pwosè, yo toujou E monte, monte mikwo a pou ka. E Isma, pèmèt misye pou mikwo l tight, pou l vwa l byen soti. Sinon ban m yon lòt mikwo. Sinon nou granmoun la, nou granmoun. Ban m yon lòt mikwo. Mwen ba l bagay li pou l alèz. Konprann? E sèl misye m genyen. Konprann? Si e Jovenel te sèl ou l genyen, tout moun t ap konnen bagay pi li. Wi, mèt mwen nan tribinal, yo toujou odyans yo piblik. Nenpòt moun kapab asiste. Non. E nan asistans lan Jovenel te ye. Konprann? Ou imajine w nan ki dimansyon ke Abinader, jan l rele a. Yo pa t gen gwo bagay yo t ap fè pou Jovenel non. Li imilye Ayiti, man. Pa gon plas rezève nan stage, nan anlè a, nan estrad la pou Jovenel Moïse kòm prezidan. Kòm kisa l ap envite l? Sa w di a pa mwen di wi non. Kòm kisa? Lè m di ou wè prezidan dominiken an, nouvo prezidan an, Medina ap prepare pwotokòl de sòti a. Mesye, m damou nou. Paske nou wè gon chyen ki pa konn plas li, se nan kaj pou l ye, l al antre nan bagay, nan sa, devan tab salon moun pou l al chita. M pa konn si w konprann. Pou Jovenel Moïse pa gade istwa peyi Dayiti pou l kite Abinader, on vye talè yo sè. Abinader, lè w ap gade pase li, kèk siwo libanè tou, m pa konn si w konprann, ap imilye l. Imilye yon peyi. Vès li pa bon, l sal, pye l pa menm pwòp, kòmsi w konprann. Li debrazay! Brase lide. L al sal yon peyi, mesye. Depanse kòb, fè sirèn kouri dèyè l, fè grimas. Ou konprann? Li gen yon minis afè etranjè tou sòt ki pa konnen pwotokòl la, Mark Pompeo pa omològ Jovenel. Se li menm ki pou ta rankontre a Mark Pompeo la pou l radote sou li, pou l fè Mark Pompeo vomi sou li. E m renmen deklarasyon Mark Pompeo. Li di fò misye pa al di li te gen rankont avè l. Li kwaze a kokorat la nan koulwa a, li kwaze a mandyan an ki di l, èske, silvouplè, ou pa gen anyen sou ou? Mark t ap pale l pou l di l ke li pa t mache a kòb. Men kòman misye redwi yon peyi. Sa tèlman fè m tris, se sa m pa dòmi. Pou Jovenel ou pa dòmi an? Non, se pa pou Jovenel. Jovenel se yon bagay tout moun ap woule nan labou la. Non, monchè, non. Pou Ayiti, m wè nan yon lòt fwa, la République dominicaine ap imilye n ankò, mesye. M pa konn si w konprann. Bon sa vre wi. Gen moun ki di Jovenel pa pale ni fransè, ni kreyòl, ni anglè. Non. Bon, ki lang li t ap pale la? Bon, Osel, ban m di w. Leta gen kòb pou sa, pou akonpanye prezidan an. Misye te dwe, ban m di w, yon prezidan ayisyen pa fòseman bezwen pale fransè. Li ka pale kreyòl, Osel. Li e you. Non men, lè w wè l bay, ou wè l an debraya. Lè w wè l kanpe an karate nan foto a. Gon kote l pale an anglè nan yon ayewopò. M genyen l la. Bagay tèt chaje nèt wi. Bagay tèt mato nèt wi. Sonia Lundi w ap ri. On anglè w ap nèt wi Sonia Lundi. Jovenel di, m pi kozi. Non, li kidnap li tout bagay, monchè. Sa vle di, pou m montre w, ou konn, ou konn ou kote w tou, ou soti pou fè m ri. Non. Gen kèk jou la m pa ri. Bon, m di w, si nèg la pa konn sa l ap di a. Nèg la ap di bagay yo. Nèg la ap lage yo nenpòt jan, ou konprann? Paske w konn sa. Li ap di l prale, kòmsi moman rive pou l ale, li di w m pi kozi. M cool. E ka di, Marc Pompeo, Marc Pompeo ka di, misye, l ap deplase, misye pa byen tande, li di, men m cool off. Ou konprann? Kòmsi, a di anglè l ap mete atè, sa l sonje, sa k tonbe. Men misye nan foul la, wi. Se sa m di w. Ou wè kote ou plase l, ou potko wè l. E men tristès mwen an. Ban di w, man, ou wè l ap lonje bra kou l, kou long li an, pou l ap gade sa k ap pase anlè a. A di l anba nan mas la. Ban di w, man, yo frenk li nan panye sal la, nan panye ranyon an, kòm se te an ranyon l t ale tou, yo met ranyon anba. Men sa, men kòman jodi a Ayiti imilye yon lòt fwa ankò an Repiblik Dominikèn. On peyi k pa vle wè Ayisyen. On peyi k gen yon rankè anraje kont nou, mesye. Pou se sa jodi a, mesye, pou se sa Rosnel, pou n gen kòm prezidan. Pou se sa yo n gen nou di sa. Ah, mesye. Moun yo ap fè peyi. Ah, mesye. Nou menm n ap jwe. Nou wè gon kote. Mwen, m pa gen pwoblèm avèk yo, non, frè m. Ou wè m toujou ap. Ou wè m se nèg ki pa renmen Sendomeng menm. Dominiken pa renmen. Men konsa m ye. Men mwen menm m pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk yo pa rapò avèk fason y ap trete nou. Dominiken pa vle. Ou wè m pa banko avèn. Afè k gade nou. E sa m di w, mwen m pa renmen l tou. Lontan lè te gen bon byè prestij la, kounye a li pa menm jan ankò. Li pa bon. Li pa vle l vann lakay li. Pandansetan, l anvayi nou a presidente, tout fatra l yo. Paske n pa gen moun. Paske n pa gen moun. Paske nou yon bann san fyète. Nou pa gen moun. Paske lè Dominiken an fè w sa, kòmsi nan pwotokòl la, Marc Pompeo ap la, Jovenel bezwen rankontre l. Men omwen te ka gon salon nan palè a. Yo ouvè, menm nan sal datant, pou yo di Marc Pompeo antre la, le. Kiyès ki ap di sa? Èske yo te, bon, tande. Men nou wè sa m di w la a, e pa yon rankont. Mwen anpil moun fè erè sa a. Se pa yon rankont. Mwen, nèg PHTK ap mache di Jovenel rankontre. Kisa? Brase lide. Non, men Marc Pompeo, li demanti yo. Li di se yon grapè a li te. Se yon konvèsasyon. Konvèsasyon sa vle di, e. Mèt mwen gen dwa, mwen menm avè w nou vin la, nou vin fè yon emisyon, epi gon moun ki tou pwofite, paske li konnen l ap jwenn nou la, li vin la nan radyo a vin kote nou. Lè sa nou pa gen yon rankont avèk moun nan, se jis yon konvèsasyon, nou ka ba moun nan yon minit pou l di yon bagay, nou ka ba moun nan 30 segonn pou l di yon bagay epi pou l ale. E konsa Jovenel te ye avèk Mike Pompeo. Ou konprann? Li tou pwofite la glise yon bagay nan zòrèy Pompeo. Ki pa yon rankont. Rankont se yon bagay ki planifye. Rankont gen yon ajannda. Ou konprann? Rankont, an ou panse kòmsi Pompeo pral rankontre Jovenel, Palè Nasyonal la pa t ap gentan sot yon nòt pou l di konsa tèl dat, tèl dat, e Mike Pompeo ap rankontre avèk Jovenel Moïse, men kisa k ap defini nan ajannda rankont lan. Ti grangou a pwofite de envestiti prezidan dominiken an epi kounye a la li konnen Etazini ap voye yon reprezantan kanmenm. Kounye a li tou al nan koulwa a al tann. Al trennen anba. Al tann. Al trennen. Epi li di sa l ap di a. Kisa l te di? Kisa, de kisa yo te pale Mèt Morin? Marc Pompeo di misye, ou tande, vòt ou te bay pou Venezuela a, li pa ba w aksè pou tiye moun. Marc Pompeo di misye, vòt ou te bay pou Venezuela a, li pa ba w aksè pou pa fè eleksyon. Apati de, mwen menm te toujou ap di ti vakabon an sa la, li pa t konprann. Pa bliye mwen menm a ou sèl se Ayisyen nou ye, nou renmen Ayiti anpil. Raphaël, m salye w granmoun. E ou wè, ou wè Mèt Morin, li pa t menm oblije Sekretè Deta ameriken an pou Jovenel te wè l gen menm konpòtman sa. Mwen m toujou di nou sa, kèlkeswa ti blan an, e pwoblèm sa n genyen menm. Nou pa bezwen konnen ki mak blan an, ou konprann sa m di w, depi e blan l ye, tèt nou atè. Ban m di w, se depi sou Preval wi mesye. Yo voye Condoleezza Rice vin rankontre Preval. Vin di l men sa pou l fè. Yo voye Madeleine Albright vin manke l dega. Lè w nèg prezidan, mwen menm, m se direktè jeneral radyo sa. Omològ mwen se Guy Jean, monchè. M pa konn si w konprann. E pa sa granmoun? M pa gen lòt omològ non, mesye. Vizavi w. Se Guy Jean. Se lòt, se E kòman, e m sot salye l la, e Bòch. Donk, sa di, Brase lide. Sa vle di, m pa genyen pou m al chita avèk yon direktè sal dè nouvèl nan Ginen. Sa m ap fè la a? M pa konn si w konprann. Brase lide. Nèg sa yo, yo tèlman wè Jovenel avèk Martelly se yon bann fatra. Yo di yo p ap deplase les officiels américains pou al riske yo an avyon pou vin wè sa yo. Yo just di anbasadris madan Sison e rele sou yo, vomi sou yo, krache sou sa yo. E le fèt se konsa w wè, men kòman peyi ap trennen jodi a. Mwen menm aswè a kite m fon ti pale avèk mesye gang yo. M p ap rele yo gang non papa. Mesye kisa? Gang yo. M p ap rele yo gang non. Sa fè, e fè ti wè di yo G9. M pa janm bliye, mwen a Osnel Jean Baptiste. Brase lide. Le 14 juillet, le 13, 14, je me souviens pas directement. Brase lide. Nou ap fè yon emisyon la, m di mesye yo, m di mesye G9 yo, mesye G9 yo, Jovenel pral livre nou. Brase lide. Nèg yo di e manti, nèg yo pa kwè. M di Barbecue, Jovenel pral fè tiye w. RCH 2000. Barbecue kwè. Se gon moun ki sou kote Barbecue ki rele m ki di Barbecue kwè nan enfòmasyon. Brase lide. Wè depatman deta mande pou arete ba, pa ka arete nan pou Barbecue. Aswè a m ap di Barbecue sa. Barbecue Jovenel di li bay ou pou touye. Pa yon pwen boul. Yo pa arete w. Yo just di anbasadris madan Sison e rele sou yo, vomi sou yo, krache sou sa yo. E le fèt se konsa w wè, men kòman peyi ap trennen jodi a. Mwen menm aswè a kite m fon ti pale avèk mesye gang yo. M p ap rele yo gang non papa. Mesye kisa? Gang yo. M p ap rele yo gang non. Sa fè, e fè ti wè di yo G9. M pa janm bliye, mwen a Osnel Jean Baptiste. Brase lide. Le 14 juillet, le 13, 14, je me souviens pas directement. Brase lide. Nou ap fè yon emisyon la, m di mesye yo, m di mesye G9 yo, mesye G9 yo, Jovenel pral livre nou. Brase lide. Nèg yo di e manti, nèg yo pa kwè. M di Barbecue, Jovenel pral fè tiye w. RCH 2000. Barbecue kwè. Se gon moun ki sou kote Barbecue ki rele m ki di Barbecue kwè nan enfòmasyon. Brase lide. Wè depatman deta mande pou arete ba, pa ka arete nan pou Barbecue. Aswè a m ap di Barbecue sa. Barbecue Jovenel di li bay ou pou touye. Pa yon pwen boul. Yo pa arete w. Fon ti pale, nou te di sa nan emisyon la le 13. Brase lide. M te di tout alye G9 yo. Paske kounye a se ameriken k mande yo. Ou oblije di l an angle. G9, n'est-ce pas? M te di tout alye G9 yo. Sof sa k potko. W ap wè Ti Mepri te yon ti jan di, li pa t vle antre nan G9. W ap wè Odma di, ah, papa m ap swiv wi kesyon, m poko vle pote boure. M pa konn si w konprann. Gabriel goumen nan Site Solèy pou l pa antre nan G9. Brase lide. M te di nèg yo, mwa dout, ou sonje m te di yo, mwa dout, se deadline ke Jovenel bay garanti o depatman deta, selon sous nou genyen, ke nou fè konfyans, e dan lè anbasad an Ayiti, pou l fè touye yo. Brase lide. Ke m t ap pale, m te di ke mwen menm, antan ke pè de fami, m te konnen ke Jimmy Cherizier Osnel, m pa kwè l gen 2 pitit, m kwè se yon ti fi l gen, m pa kwè l gen 2. M te bay enfòmasyon. Misye renmen pitit la anpil, e pitit la renmen misye. E m ap di tout nèg ki nan G9 yo, yo gen pou yo bay, selon enfòmasyon de sous Osnel, ki klin, ki pwòp, yo pa ka mande m revele sous mwen. Yo pral di mesye yo vin pran materyèl, vin pran zam zetrèn, vin pran kòb. Epi ap gon aso k ap fèt sou yo. Tout non w tande yo di k ap fè it selon depatman deta, ou p ap tande yo. Paske enstriksyon pase. Mesye di Jovenel Moïse, fò l touye Ti Lapli. Fò l touye Barbecue. E pa arete. Babe, pa ka arete. Tande? Pete tèt yo mete enstriksyon wi. E pa gen anyen y ap fè avè nou nan semèn nan. Nan jou k ap vin la. Tout randevou kòb y ap ba nou. Oubyen pou yo ba nou yon ti èd pou nou fè sosyal, nou mèt veye dèyè l, paske lanmò nou tou ekri dèyè l. Lapolis pral tèlman monte an granmoun. Enfòmasyon ke nou genyen don sous ke nou ka fè konfyans Osnel, dans les milieux international, nan jou k pral vin la, Normil Rameau p ap jwenn lòd de Jovenel l ap aji depi lè Nasyon Zini e depi Depatman Deta. E pa gen moun k ap ka bare l. Misyon k pral fèt yo, ki p ap pale sou radyo telekominikasyon, polisye ap chwazi yo. Se gade y ap gade yo antre yo nan misyon, p ap menm gentan gen sinyal ki pral vin jwenn ni Barbecue, ni Iska, ni Ti Lapli, ni Matyas, ni kèlkeswa jan w rele a, paske yo gentan met chodyè lwil la fri, se mouda nou y ap tann pou yo griye l. M p ap kite nou youn mouri. E peyi a pa ta swete yon moun nou youn mouri, mesye. San ke n pa lage anrejistreman kote Jovenel ap di nou men sa pou n fè, mesye. Voye l mwen aswè a. Voye anrejistreman an mwen, mesye. Nou ka di m pa pase l. Ok, ok, m wè gon siy ki di m. Jim, m salye w solid. M salye w granmoun, m salye w, m kontan anpil. E tout ekip la, e m kontan Jim. M gen lontan, Jimmy vin ranfòse ekip la, vin ranfòse ekip la. E nou bezwen ekip la pi granmoun. Nou konprann? E nouvèl vèsyon an, e se dan bang li ye, Jim. Dan bang, dan sere li ye. E pa gen lòbèy la. Jim, e Vitalèm solid. Nou bezwen ekip la e vin pi rèd solid. Nou konprann, n ap bezwen, kankou Chilè renmen di a osèl, n ap bezwen ti piman zwezo. Nou konprann, n ap gen bezwen plis piman zwezo. Nòmalman, m te di moun yo, nan semèn nan la, Jout pral pèdi pòs li. Chwe m te di w sa? Joseph Chut. Chut, chut sousou. Chout pral pèdi pòs li. Jovenel pral bat pou l ranplase Chout a on nèg apati de 7 fevriye Jovenel konnen o pli ta li pa nateng an Ayiti ankò, li pa chèf seksyon. Li pral vle ke se premye minis lan ki pou ka on ti an pwoteje ou pèmèt yo gentan mawon. E Chout pa gen karikati de premye minis sa a konsilyan pou pèmèt yo sove. Kite m salye sendika sivil moto, sivil ki fon travay kòrèk, k ap soufri, men sivil m renmen w anpil. Nan non Brase Lide, m salye w. Ann tounen la Rosen. Brase Lide. Chout pral pèdi djòb li. Chout, sousou, sa k san bagay. Mesye, w konn sa k fè m mal? Pandan m pale de Chout la, anvan m tounen sou lòt bagay, Osnel. M ap gade yon seyans lakay mwen, se lè sa m wè nan afè avèk vòlè amatè, avèk grapyay. Ou yon nèg mete yon DG lapolis devan yon kamera, ou wè Chout ap di dam ki te poze kesyon, dam nan yon tyès pèsòn wi mèt la, pa konn anyen nan sekirite non, yon senpatizan wi, li di dam nan kesyon an te bon, li te poze DG AI lapolis la. Yon kesyon wi, ke dam nan te poze DG AI lapolis la. Chout di ke kesyon an te bon. M ap wè ke ni Chout e Ayisyen kòmanse konprann ke nou te gen rezon lè n t ap di ni Jovenel ni Chout se 2 restavèk yo ye. Ou wè ke madan Sisonn, madan Lalim, gen moun ki rele l madan Larim, li nik soti yon nòt osel pou l di yo kondane ti bebe k mouri nan Site Solèy la. Brase lide. Yo kondane dam ansent ki mouri a, tou ansent lan. Ou pral wè gratè yo rele Jovenel la chout. Brase lide. Pral di nan tweet yo kondane tou. Osel masak Lasalin fèt Jovenel pa janm kondane. Non. Brase lide. Se bagay grav wi mesye. Se sa ke m wè Mark Pompeo a, se papa misye ki te nan koulwa a. Fò misye ta chante atè a, fò misye ta lanbe pye Mark Pompeo pou l te ka adrese l lapawòl. M ap gade chit on san figi, on san karaktè, on sousou nan chit k ap di Normil Rameau, sa fè m mal anpil, de par passé Normil, m pa konn si kouman nou sèl, pou Chout ki se on ansyen snifè, on ansyen krakè nan Petyonvil, ap di Normil Rameau l se on père de famille. Brase lide. Chout ki kouri pou on chay sou pòt Ozetazini, ki pa p okipe pitit li. Mesye, m ap gade lè sa RCH, ou konnen m nan tristès mwen, Osèl. M ap gade eta Chout k ap vekse on peyi, k ap imilye on peyi on lòt fwa ankò, ki pran on direktè jeneral lapolis pou l mete l devan kamera pou l eksplike l kote l te met pwen fiks yo, l pa wè l. Brase lide. Se on bagay grav, mesye, ke peyi a t ap konnen nan wikenn sa a. Yo korije kaye li a. M pa konn si w konprann. Yo fè l tounen sou sa l te di yo. M di misye, gad vye Chout, ke l kite madanm nan a timoun yo pa menm ka manje, yon chaj sou pòt, si l pa t premye minis dènye monte l te monte yo te mare Chout. Brase lide. Se Chout k al reponn l ap voye kòb manje a. Men Chout di l se yon père de famille responsab. Pou Chout di ti bebe k mouri a sa fè l mal, Chout wi, ki pa p okipe pitit li. Pitit Chout gen gaz wi mesye. Brase lide. Gaz ap pran nan timoun Chout yo wi. E lajistis madanm nan oblije pran pou Chout bay timoun yo manje mesye. Pou vye Chout kanpe devan televizyon l ap di ti bebe k mouri a, lè anbasadris amerikèn fin pale, lè madan Lalime oubyen madan Larum fin pale, Chout ap repete jan sa fè l mal kòm père de famille responsab. Gon aswè mwen a Osnel nou te nan Zenith. Brase lide. Kote yo rele nou yo di nou men charyo pral vin pran nou. Charyo Osnel. Gwo charyo. Nan kwadèmisyon. Nan baz yo di m e youn nan responsab baz chen mechan. Yo di nou men charyo pral vin pran nou. E nou te gon gwoup kòmandan solid tou, mesye. Kòmandan yo di m, charyo te mèt nan USP. Li te mèt nan US Papay. Ou wè kote m di w la? Li te mèt avèk ODMA. Li te mèt avèk nenpòt chèf de geng. Li te mèt nan G-Nine. Y ap pete bal. Yo di m, mèt la gon grenn bagay pou fè pou nou anvan n sòti. E kè w anfòm? M di a mesye, m jenn gason m ye, sa k gen la? Yo di m pran yon bidon dlo. Epi tout moun manche tèt yo. Se te jou swa sa w sonje Osnel, majistra Rony Colin nan epòk la, kouri ap rele, li di ke anyen pa ka rive nou nan komin nan, li fache, m di majistra, li di m dòmi nan komin Kwadèboukè. M di Rony Colin m pral pase Kwadèmisyon pou m wè sa charyo ka fè m. Jodi a charyo sa a, si l dcpj, moun charyo te fè mal. Paske m konn dcpj Leconte, se yon nèg kòrèk, mesye. Misye nan epòk Normil Rameau te nan dcpj, se te 2 tèt kòrèk ki t ap travay. Ou wè m di w nan epòk ou sa. Leconte se yon dcpj kòrèk. Fò l kwizine charyo. Charyo sa yo di l t ap vin pran nou. Ou sonje wi sa? Yo di n men charyo ap vin pran nou. E jou swa sa nou menm nou pa san granmoun nan Kwadèmisyon. Nou te pase pou baz charyo a, baz chen mechan t al pran nou. E se baz sa a ou sonje ki te vin pete bal nan tout moman lòk yo pou Jovenel Moïse. E jodi a m ta renmen di ye nenpòt bagay nan US Marshall fò vini tou vin poze charyo kesyon sou Zenith ki se pwopriyete Rony Colin tou. M kwè k peye taks Ozetazini. Fò yo vin poze charyo kesyon. Fò yo vin pale ak charyo. Paske m ap di tout nèg k ap fè sèvis pou Jovenel, k ap fè sèvis pou Martelly, m ap di nou ti mesye, lè a rive mesye. M ap di nou ti mesye, lè a rive. Dano, wè, wè m rele l, wè, paske e Gina m t ap pale, Dano Trump p ap pèdi eleksyon pou Jovenel. Wè nèg yo di misye sa klè. Ti vòt ou te ba nou pou Venezuela a, pa ba w aksè pou tiye moun. Pa ba w aksè pou mete enstabilite nan Karayib la. Donald Trump pral di Jovenel Moïse fò l arete tout zenglendo k bò kote l yo. E Dano p ap pèdi eleksyon devan Joe Biden pou grapè a yo rele Jovenel Moïse. E m ap di nèg yo, Brase lide. Sa klè aswè. Tout nèg ki chèf de band, yo di m ke Jovenel pral rele nou nan moman m ap pale a la a. Li p ap rele nou sou telefòn li, swa l rele nou sou telefòn Adwen Zephirin, oubyen l rele nou sou telefòn sekretè jeneral palè a k avè l lakay li kounye a. Pa konnen m gen sous matè lakay misye. Oubyen l ka pran nenpòt telefòn USP pou l rele nou mesye. E m ap di mesye USP yo pridan! Paske tout kominikasyon Jovenel Moïse jodi a avèk chèf gang yo, yo sou ekout depatman deta ameriken. Paske lè y ap arete, y ap arete nou tou mesye. Pa koute se prezidan ki prete telefòn. Paske lè y ap pral chache telefòn nan, lè yo pral fè, lè yo pral retrase apèl la osèl, se nou kòm malere ki fè klas polis, ki fè klas, ki pran fòmasyon pou USP, ki ale aletranje etidye, se nou ki pral monte, yo pral di w te nan konplisite ak gang, Jovenel menm ap gentan an egzil oubyen l ap penitansye.